Bonjou pèp ayisyen, kòman nou ye? M vin rive nan yon sitiyasyon, m santi m blese, m santi m dekouraje, m santi m pa gen vi ankò. Lè m ap gade m gen yon si bèl peyi, yon peyi nòmal, ki te nòmal, ki vin anòmal, paske yon pakèt dechè toksik ki di yo se dirijan, e poutan yo pa vo yon pil kaka. Pou sa Ayiti fè nan listwa di mond, pou wè se rejè sa yo, retay twal sal sa yo, vye 9 ti panten, 9 ti visye, 9 ti vòlè ki kenbe yon peyi an otaj, k ap maltirize yon pèp, yon pèp san defans, li pa ka pale, li pa ka revandike dwa l, lapolis kanpe an kwa, mande w sa y ap defann, se yon fason pou yo ka vann zam avèk bal, tout moun ap regle afè pa yo, an pou yon peyi sal tankou peny ti dan, menm jan ak fouk kilòt madanm CPT a. Yo lage yon peyi bay kominote entènasyonal pou fè sa yo vle. E ou menm k ap viv aletranje, ou pa ka fè sa w vle kay moun. Ou oblije ap viv alaperè. Ou oblije ap viv ak krent. E poutan w gen yon peyi ki te batay pou lemond. Pakèt san sousi, san koutya, ti memwa gwo lide ap kraze yon peyi e yo pa janm wè sa. Se lajan. Tout sa y ap fè se lajan, se tiye moun, se mete divèsyon, mete bandi pou kraze yon pèp, pou krabinen yon pèp. Fè dyaspora ap soufri, 1 dola 50, ou pa konn sa yo fè avè l. Men kote sa prale? Kilè Bondye ap di yon mo? Kilè Desalin ap deside? Kilè Ayisyen ap gen sousi? Kilè Ayisyen ap sispann grangou? Kilè Ayisyen ap sispann kouri dèyè 1000 goud, 1500 goud? Kilè n ap sispann divize? Kilè n ap sispann ipokrit? Kilè n ap gen konsyans? Kilè n ap gen diyite? Kilè n ap gen sousi? Kòm yon pèp souvren, kòm yon pèp ki libere, ki gen libète. Desalin pa t batay pou n te ret a moun ankò. Yon pakèt esklav de salon, ti sante, ti sèvèl, tèt poul, ki di yo se dirijan, epi yo pa menm yon ji kaka menm. M ap mande Bondye pouki se nou ki tonbe anba fo Ayisyen sa yo. Fo ti tanperaman sa yo, ti tandrès sa yo, jak sal sa yo, pouki se nou. Nou bat bwavo pou sa k pa bon pou nou. Nou renmen moun k ap fè nou mal. Yon ti ponyen moun k ap maltrete 12 milyon. Sa k pase nan mitan nou gen ti visye, ti grangou, radyo tradisyonèl, ti bat. Menm sa k chita aletranje ap apiye yon koulèv 9 tèt pou lajan. Men, yon moun pa ka kont Bondye, ou pa ka jije Bondye, Bondye fè afè l jan l konnen. Men, Ayisyen san tanperaman. Lè w ap gade w ap viv aletranje, ou depasyante, ou dekouraje. Ou pa konn kote pou fè, ou pa konn sa pou fè. Anpou gon peyi ki gen veritab, ki gen tout kalte manje, tyanpan ladann pou ta manje. Sarazen yo pran tout. Gen ti baz ou pou t al bay ti blag avèk zanmi w, fanmi w. Ou pa kapab. Pakèt anachi. Pakèt voras. Pakèt tilolit. Men kot Ayisyen, kot Ayiti jwenn moun sa yo? Moun san kè, ni fwa, ni lwa, san kolòn vètebral sa yo. Yon bann Notredam san kalkil, yo pa kalkile anyen. Se tèt yo yo wè sèlman. Se tankou lanmò pa egziste. Anyen pa egziste. Li pa fè sans. Li lè pou n pran konsyans. Li lè pou n yon moun. Li lè pou n met ajenou pou n priye Bondye pou Ayiti tounen sou ray li ankò. Pou Ayiti tounen sou devlopman l ankò. Kilti nou fini. Agrikilti nou fini. Nou jete sa ki pou nou, n ap ranmase sa ki pa bon. Lekòl politize, legliz demisyone, peyi a malad. Li pa janm kab jwenn yon bon doktè pou swanye l. Men, Papa Desalin, ba nou chans ankò. Menm si w pa la, voye zanj yo ki te ede w batay yo pou delivre peyi sa a anba makoklen sa yo, anba pakèt grapyay sa yo. Anba pakèt jak sal sa yo. Nou bouke. Nou pa kapab ankò. Di yon mo. Prete m telefòn nan pou m pale avèk gouvènman tèt kaka sa a. Di yon mo pou nou papa. Se moun nou ye tou. Nou bezwen lekòl. Nou bezwen agrikilti. Nou bezwen lekòl pwofesyonèl. Nou bezwen inivèsite. O papa. Di yon mo. Pakèt kriminèl de gè sa yo, pakèt teyoris sa yo, koulèv 9 tèt, 3 ti vòlè ki t al kase bank BNC yo. Di yon mo pou pèp ayisyen. Men, si chyen te konn pale, li ta di sa l wè nan nwit. Bondye, n ap tann ou paske se sèl ou k kapab. Se sèl ou k gen pouvwa pou fè e defè. Ou tou pwisan. Anba jak sal sa yo, pou mi tribilasyon pèp ayisyen ap pase, ni Ayiti ni aletranje. Se sa k ala ka wè l. Men m konnen yon jou, yon lè, sa gen pou l fini. Babay pèp ayisyen.